Zanmi telespektatè Tele Pam, One Show Pam, Plezi Pam Show, Radyo Tele Montagna, se yon plezi pou n ansanm avè w jodi an. E n ap raple w, nou jodi a se dimanch. Dimanch, nou konnen sa fè konbyen jou depi tranblemanntè sa li menm li pase isi nan depatman sid peyi an. Nou pale de Ayiti, jodi a nou Vye Bouk Aken, kote nou vin pran ti imaj pou Aken, pou nou fè w santi kòman Aken te ye. Nou te dekrete lapèmanans nan zòn kot peyi an, nou te nan zòn Kanperen, Maslin, nou fè w viv tout sa k pase nan zòn Maslin, men jodi a nou pran direksyon Aken, nou kòmanse l Vye Bouk Aken, la nou nan kay Daniel Anglade ki Vye Bouk Aken nan wout pou antre Lazil la. N ap gade kòman kay la li menm li plonje, e pou moun ki ap swiv ansanm avèk nou, yo ka wè sa se yon etaj kote li plonje. Kay la plonje, sa se te kwizin kote madan Daniel li menm li te kanpe nan lè tranblemanntè la. Dieu soit loué, yo pa genyen twò gwo ensidan ki pase paske li gentan sòti. Men n ap raple w genyen yon ti bebe ki genyen anviwon 2 zan edmi a 3 zan ki t ap jwe anba a kote bout mi sa yo te tonbe sou li, yo te retire l anba mi. Pandan n ap pale la, misye lopital Bernard Meuze paske li te tèlman grav, elikoptè te pran misye an ijans ale Pòtoprens avè l. Misye, li frape nan tèt, li frape nan pye, li sibi deja 2 operasyon, men yo poko ka egzeyate l paske lopital la te di y ap bezwen san pou li avan ke yo voye l tounen paske li te pèdi anpil san. Li avèk manman l lopital Bernard Meuze, men li t ap viv avèk grann li, se pitit Tano, e pitit Tano, misye ap viv Brezil li menm, men pitit lan te ansanm avèk grann li e isi a nan kay sa, nan lè tranblemanntè la li menm li te pase. Se konsa li ye, men lè nou pale avèk moun yo, Daniel, Maga, yo di nou ke jiska prezan yo pa genyen siy de otorite yo ki pase vizite yo. Se sa k fè chak lè nou wè direktè pwoteksyon sivil lan ap bay bilan de depatman sid lan, e pafwa nou ti jan ri paske nou di se si ke gen de kote nèg yo pa rive, fò yo ta ap swiv Tele Pam pou yo ta wè e ki gran dega e katastwòf natirèl sa k pase samdi 14 out lan e fè nan peyi Dayiti, nan depatman sid peyi an. Nou konnen Vye Bouk Aken, li fè pati de depatman sid peyi an. N ap gen pou nou rive Lazil tou. N ap di w envite w toujou rete konekte ansanm avèk nou, avèk Tele Pam pou w ka genyen tout dènyè enfòmasyon sou kòman sitiyasyon li menm li ap evolye. N ap di w ke moun yo, jan nou di l, yo pa gen moun ki vin vizite yo, yo pa gen anyen nou wè. Y ap dòmi nan yon lakou la ki pa genyen ni prela ni tant pou sa, e yo di pa gen otorite ki pase vin kote yo omwen pou nan resansman k ap fèt la pou ta rantre kay yo a pou wè kay sa la. Sa vle di moun sa se si ke yo pral bezwen debleye, yo gen de bagay yo pral fè paske lavi li kontinye. Nou menm nou gen pou n rive nan vil Aken talè, nou pral fè w viv kòman tout bagay yo ye nan zòn sa. Toujou rete konekte ansanm avèk nou sou Tele Pam. Non pa m se Jude Marcelin e n ap remèsye Jameson ki toujou ansanm avèk nou.